granmoun nan m pa ka jwenn li. Ah. Alo? Alo? Ton Malou? Ah, byen kontan m jwenn ou. Kòman kò a ye la? Mwen byen wi. Ou genlè pa wè kiyès? Se Junior. Oh, Junior! Kòman w ye pitit gason m? Sa k ap fèt gason m? Ah, men depi w ale a Junior m pa tande w ditou non menn. Kòman w ye, kòman w ye gason m? Ou te byen rive? Wi, wi. Oh, m kontan, m kontan. Mèsi Bondye. Apre sa kòman w ye? Ah, Ji, ban m di w. Nou pa pale anpil non, ban m nouvèl Kelly, kòman l ye? Ah, e pou sa m rele w menm, pou m ka esplike w sa k pase a, oke? Wi. Ton Malou, depi lè m antre a, m ap rele misye m pa ka jwenn li. M al nan adrès li te ban mwen an, gen moun mande pou li, yo di ke li sòti a yon malèt, m pa konnen. Men sa w te ban m ba li yo, tout lakay la. Kisa? Ou pa wè Kelly? Junior ou menm ou pap janm kite bay blag? M granmoun pou wap fè blag avèm menm nan telefòn? M di w kite bagay sa Junior. An! Bagay serye? Ok sa yo di w menm? An! Ou pa jwenn Kelly nan kay la? Alò pou sa mwen gentan prepare tout bagay sa yo. Junior banm di w non. Se sèlman m rete pou m al pran ti kòb labank. Tout bagay nèt gentan prepare wi. Ou rive yo di w yo jwenn yo wè Kelly pran malèt li sòti. Men ou pa mande tankou pou ta konn kote l fè? Ah m pa konnen tonton, m pa konnen. Wè, m fè tout sa w di m pou m fè yo vrèman. M te ka ede w, men mwen m regrèt m pa jwenn misye. Men gen yon timoun, m ap pale avè l, pandan m ap pale avè l, m jere l yon ti bras, m di l, yo piti, esplike m kòman bagay yo ye. Misye di m konsa, li wè misye sòti a malèt la, genlè se Chili l ale. E lòt moun yo pa t vle di m ki kote l ale. Kisa? Kelly wi? Aah non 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 sa depase. Mesye ooh pou Kelly ta ka al chili kòman lal chili a? Kèt mesye. Bon gradyasyon an rive m gentan prepare tout bagay sa yo sèlman kòb pou m al pran labank wi Junior. Ou konnen m tap sanble ti kòb la m pat vle. Monchè. Tande, ou pa bezwen fè kè w sote. Sèlman, m ap enfòme toujou, m ap ba ou plis enfòmasyon, oke? M di w la wi pitit gason m. Se sèlman ti kòb la pou m al pran paske w konnen m pa t vle kite l deyò a pou l pase nan men m. Epi pou m rantre wi. Enben oke tonton. Pa gen pwoblèm non. Ou pa bezwen fè kè sote m di w oke. Pase m konnen tansyon ka moute w bagay sa yo, ou mèt poze. Enben oke pitit gason m pa gen pwoblèm. Non m p ap ba tèt mwen pwoblèm tèlman. Oke gason m. Dakò, babay. M pa kwè Kelly ta fè yon bagay konsa. Paske Kelly konnen m ap prepare. M pa kwè. Èske Kelly e sipriz li ban mwen? Kelly al Chili pou m pa konnen. Paske m konnen si Kelly gen desizyon pou l al yon kote, e avè m pou l pale. Se avè m pou l pale, pou l di papa, egzakteman men pwojè m genyen, men kote m vle ale. Se vre, nou konnen kòman peyi a ye, men si Kelly ap fè yon bagay, m pa kwè ke li ta met nan tèt li pote sipriz pou l ban mwen. Hein? M pa konnen bagay. Men, ay! Ou wè timoun vre? Ou redi pase mizè a yon timoun depi l piti pou l rive nan nivo sa a. W ap prepare tout bagay pou li. Hein? W ap prepare tout bagay pou li e lè w rive nan moman sa, e lè sa l wè sa pou l fè sa. Bon, kisa m ka di la? Se yon kou ponya wi Kelly ban mwen la, mwen antanke granmoun mezanmi. M pèdi somèy, m leve m pral nan rak tout jounen, lapli pa lapli m ap mache nan rak. Hein? Pou m ap okipe afè gradyasyon Kelly, pou Kelly ta leve jodi a, pou se sa Kelly fè, mwen m antanke granmoun, mezanmi. Hein! Ayiti, ti peyi m manti. Santi w ap soufri. Otan ke labèl te santi l. Demwazèl, vin pale w silvouplè. Se pou sa m rele w menm pou w ka ede m. Silteplè, vin pale w. Bonswa. Bonswa. Aswaye. Mwen chita. Ou deranje m wi, m t ap okipe. Ok. M santi sa men, e petèt sa m pral di w la ap deranje w. Mwen se Bòs Malo, se ou menm? Mwen se Michael Sylvain. Wa, Michael Sylvain. Byen sa. Alò, pandan w ap pase la, mwen santi ke prezans ou epate m. Ou pa rekonèt mwen? M pa kwè li enposib si w pa rekonèt yon moun pou prezans li epate w, pou l fè efè sou ou. Men ou pa pè, ou pa rekonèt yon moun pou la premye fwa yon moun. Nou sòm Ayisyen. M pa wè rezon pou m pè. Men, m pa kwè, verite a pa ka kache fò m di li. Ou nèk ap parèt la sètman, prezans ou enpresyone m. Se sa k pouse m rele w. Alò se pou sa w deranje m nan? An pasan, ki kote w ap rive la silvouplè? Mwen nan wout mwen mesye, m pa rekonèt ou, m pa ka ba w kote m prale. Fòk se lan wout ou ou ta prale, ou pa ta ka pral lòt kote ke lan wout ou. Men kanmenm fò m te rele w. Anfèt, pou m te fè w santi yon fristrasyon tou. Pandan mò la k ap degaje pou ou. M ta renmen yon lè pou se lakay mwen w prale. Kòman? Mwen ta renmen yon lè pou se kay bòs Malouk ou prale. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kote w prale nou prese konsa? M ap soti. Èske w ka ban m yon minit silvouplè? Byen domaj m pa gen telefòn nan men m. Se pa minit telefòn non. Kòman fanm Pòtoprens yo ye la? Woy! Men kisa w mande minit? Ban m yon ti tan pou m di yon pawòl. Bon, kèlke segonn. Bon, kòm m wè nou prese, èske w ka ban m nimewo w? M a di w li nan telefòn sèlman. Non, dezole. Kòman sa? Men m pa rekonèt ou. Men sa yon bagay. Ou pantan sou mwen, m pantan sou ou. Ou pa menm konn kisa m pral di w, si se pa sove m ap sove w. Sa se yon bagay li ye. Ou ka sove m la. Oh, apa fanm Pòtoprens se stil yo fè sou gason kounya woy. Wè cheri, jan m di w la, bòs Malouk vle gen yon nan ADN li. Jan m wè w la. W ap pran m pi byen toujou, bebe. Se sa m di w cheri. Ebyen, m kontan wi paske nou te ansanm cheri. Mèsi anpil. Se bon ti granmoun kanna, ou nèke wè fi a gentan di l konsa. E pa kanna sèlman cheri. Djouna? Sa se Djouna, mè wi. Woy, yon ti nimewo nou pa ka bay moun? Kisa k te bizè nan sa? Ah bebe, m pa kwè ou ta fè bagay yo konsa. Woy, sa vle di, ok, yon dyab mwen ye mwen menm? M pa di sa jiska mentnan. Poutèt ou pral sòti an, ou gentan twouve ke ou pa ka pale a yon moun, ou pa ka bay nimewo. Bon, si m pa t ka pale avè w, m pa t ap kanpe la. Se pa nan maryaj ou prale? Bon, ok, m p ap ka rete ankò paske. Ebyen, silteplè. Dezole, m p ap ka rete ankò. Ok, ki kote w rete? Un peu partout. Woy, e kòman fanm nan te konn ye kounya? Kèt men, ti fanm nan te sou pran pawòl wi men. Lòt ti grimas sa bò kote l tankou yon kazèn. Woy! Sa m te mache avè l, se pa t lòt la menm. M te pran nimewo m. Kèt! Manzè pral yon bèl ti sexy wi. Ki van? Fò m ta kwaze w la Djouna cheri. Djouna. Sa k pase menm? Ankò, ankò, ankò. Mezanmi Djouna. Cheri, chita non, chita. Chita. Kote w prale ou fre konsa, hein? Monchè, depi m maten m kouche lakay la m pa gen anyen m ap fè, epi m te gen randevou a yon moun, kounye a m sonje sa, epi m di ban m al kote l. Epi pandan w pral kote l la, ou byen tonbe ou rankontre a bòs Malouk. Sa fè lontan. Sa fè lontan, lontan, lontan nou rankontre. Mwen. Men ou blanchi tou sa. Djouna. Anviwon 6 an edmi Djouna. Se tou nòmal pou ta wè bòs Malouk jan l ye a. Men sa w pa wè m toujou rete bòs Malouk, bon ti jèn jan. Bòs Malouk, tande byen ban m di w yon pawòl. Dèfwa tou, pandan m vin granmoun nan, e pa granmoun m pa granmoun non. Sa fanm sa t ap fè la? Sanble yon bon pèlen. Kòman pèlen an, Djouna? Djouna, se nou menm Ayisyen wi, Djouna, ki konsa. Si yon moun ap pale a moun, fòk se yon bagay li ye pou li. Pwoblèm nou genyen, depi yon fi. Kòman fè lè m ap pale sa ou di l ale a? Non, men li te prese. M di l ale. Ou konn ki pwoblèm nou genyen? E lòm menm ki konsa. Depi yo wè yon gason ap pale a yon fi swa l kanpe ou di mwen chita, yo gentan panse yon bagay lan men mwen. Non! Atitid sa fòk nou retire l. Tande, ou chanje? M pa pran kòd, Djouna. E pa nan kòd. Men ede m konprann. Sa vle di ou chanje paske m konnen lontan. Ah wi, m chanje, m chanje vil, m chanje vil, m pa rete anba lavil ankò kounye a. Bouzen anpil konn nou met zafè. Bouzen? Manti m fè? Non, Djouna, Djouna, sa fè lontan nou pa wè, se vre, men m pa kwè ke se moman pou ap vin manke m dega paske ou wè m kòmanse granmoun, Djouna. Non, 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 paske m wè w granmoun, granmoun. Bon, e ou menm, Djouna, bon, menm mwen ti cheve blanch la tou, sa vle di ke ou kòmanse ap rantre nan laj. Se pa anyen nan bouda m, mizè ki fè m granmoun konsa, pitit, se pa anyen. Kòman w di moun nan mizè a, Djouna? E pa nan peyi mizè w ap viv pito ou mennen kò m nan mizè. Bon m di w m nan mizè w ap pale. Men figi w pa sanble sa, Djouna. Kòman figi m? An sa vle di ban m de pawòl. Depi w leve w pran ti savon, savonnen figi w pitit ou sot nan lari a, kòman l te ye? M nan mizè k nan bounda mwen kounye a m tande w ap vin di m si figi m pa sanble avèk sa. Men Djouna ou di move kote, nan bouda w tout mizè a ye? Oh oh kòman l te ye? Se pa nan tou bouda nou mizè ye? Djouna pa tande sa, sa li ye. Mezanmi lè m di w m kontan wè w la. Mwen menm tou Djouna. Dat m pa manyen ti tete w. Eh fò kanpe Djouna, fò kanpe, fò kanpe. Mwen pito kanpe yon kote mesye. Pa janm vin wè ap kale chèlbè w. Ou konn Pòtoprens, ou konn Pòtoprens on peyi konsa l ye menn. Moun ap pase la pran m pou enkoni monchè. Baz banm di w, pa janm banm chalè. Lè m mete w tann mwen ok. Ou pa konn sa m tap jere lakay mwen. Hein se pa pou yon bgy. Pa baw chalè, telefòn kouzen m nan mwen m prete m vin la avè l la. Ou panse m ap fè nèg a byen? Sa se ou menm ak kouzen w lan baz. Pase yon bagay m rele w pou m al moutre w baz. Nou pa vin fè diskisyon la, sa k pase menm? Jan m te di w la baz, ann lage. M al moutre w kote fanm nan. E pa kay fanm nan m konnen non baz. So men m konn nan baz kote fanm nan konn baze plis. Ok? Men ou konnen frè m, m sot an pwovens la frè m, m pa ka tèlman al pede mache Pòtoprens non men. Tande ban m di w non frè m, m vin a yon ti kòb, m ba yon pòsyon lakay la pou yo fè pwovizyon, ti rès sa k rete a n ap regle l antre nou. Èske w tande? Baz, baz, fò jere m, fò jere m, bon bwas mwen menm. Ey, patnè m ou ye, m pa ka pa jere w Junior monchè. Mwen, m pral ba w pawòl pou w rive sou fanm nan baz. Kareman? E dènye fwa m ba w pawòl baz. Men, fò fanm nan vle m wi. Kòman pou l pa vle w la men bon bon w ap jere m, m pral pale a fanm nan tou monchè. Enben pa gen cho monchè. Enben w egare vre baz. Ti nan de pla menm la menm. Mwen m pa fè bwas mwen. Mwen di w m leve m pral kote yon moun, pa vre? Anben, si m di w m ap sòti m pral kote yon moun, ou pa tou wè sa. Djouna, lan moman sa, yon moun ki kouche, Djouna fon kanpe. Djouna fon kanpe, ti granmoun mwen m ap jere. Sa ki atan yo pa manyen tèt ou. Kite m fon, bon genlè poko konvèti. Gade non. Nan tan sa Djouna. Alò pou moun se kouche l kouche, depi a kilè w te kouche la menm? Ooh, dòmi k te nan je m pitit. Bon m pap fè anyen, m pa gen yon goud. E ou menm Djouna? Sa w mennen nan vi a pase fò n ka pale, fò di mwen. Ou pa tande, m pa ka di m anyen, m pap travay, m pap fè anyen. M pa di w avan yè pitit. On dam mache 3 pantalèt nan men l. Fi an tèlman mete m souf pou kòb lan. Djouna, ou wè nan tan sa? Ooh Jezi! Nan tan sa, jan w te di talè a, se yon tan mizè l ye. Moun pa achte kredi san w pa konn ki kote ou pral jwenn. Poukisa w etone?